Bonjou, bonswa pou tout moun ki pral gade videyo sa a nan lè nou pral gade l la. Se sè pa nou ki retounen avèk yon lòt ti tèt videyo pou nou, pou l moutre nou kòman pèp Sendomeng nan, nasyon dominiken an, fè manifestasyon. Jan ke nan peyi pa nou, an Ayiti, lè y ap fè manifestasyon, yo nan kraze, yo nan brize, yo nan boule kay, yo nan boule tout kalite biznis. E Dominiken an li menm li pa konsa. Dominiken an lè l ap fè manifestasyon, l fè yon manifestasyon pou pèp, pou gouvènman an tande l. Men l pa nan kraze sa l genyen, li pa nan kraze sa l pa genyen. Nou menm Ayisyen lè n ap fè manifestasyon, nou kraze, nou brize, nou mete moun ki te gentan fè yon avanse, yon ti jan avanse nan pwoblèm, nou mete sa ki pòv yo nan plis pwoblèm. Sa vle di si moun nan te gentan gen yon machin, ou boule machin nan, kounye a w mete l apye. Si l te gentan gen yon kay, ou boule kay la, kounye a w mete l nan fèm kay. Si l t ap travay yon kote, ou boule biznis lan, kounye a nan kisa w kite l? E sa k fè nou menm Ayisyen, angiz pou n fè avan e bak nou toujou ap fè. Tout lòt peyi ap fè pwogrè, tout lòt peyi ap avanse, nou menm akoz de politisyen nou yo ki pa bon vrèman vre nou konn sa, men lè n ap fè manifestasyon, lè n ap pale pou yo tande nou, nou pa pale nan yon fason ki kòrèk vrèman vre. Men si nou te konn ap imite lòt yo lè y ap fè manifestasyon, yo fè l nan yon fason kòrèk, yo pa t mete lòt moun nan pwoblèm, ni yo pa mete tèt yo tou nan pwoblèm, bagay la m byen kwè l te gen dwa plizoumwen. Paske nou mete fyète nou, nou di, nou santi nou fyè dèske nou te konn okipe Sendomeng, men pou lemoman, pou mwen menm li pa yon fyète. Paske si nou te konn okipe yon peyi, pou lemoman peyi sa, menm si l pa ka okipe nou, men peyi sa, pou lemoman li pase kite nou. Sa fè lèd. Pou mwen menm li pa yon fyète. M pa konn pou lòt moun, men li pa yon fyète pou m di Ayiti te konn okipe Sendomeng. Pou lemoman, yo avanse pase nou. E bagay nou ka wè. Pou lemoman, e yo k ap kouri dèyè nou nan tè yo a. E yo k ap kouri, k ap choute sou nou. M pral kite ti tèt videyo a pou moutre nou kòman Dominiken fè manifestasyon. Se pa kraze brize. Yo fè manifestasyon kòmsi se te kanaval ki te genyen. Men se pa kanaval. Bon, menm kanaval Ayiti pa fèt konsa. Paske nan kanaval, toujou gen moun ki mouri, toujou gen cha ki kraze moun, toujou gen yon seri de jan de bagay, toujou gen lanmò. Men nan manifestasyon isi, se bagay ki ba w gou pou gade kòman nasyon sa fè manifestasyon. Paske yo renmen peyi yo, y ap travay pou yo avanse, y ap travay pou yo grandi. Yo pa menm jan ansanm avèk nou menm. Nou menm nou gen, nou entèlijant, men nou entèlijan, nou entèlijant. Men, pafwa nou fè bagay yo devan dèyè. Nou fè yo devan dèyè paske si nou te konn fè bagay yo kòrèk, menm nou menm ankò nou peze tèt nou, nou pini tèt nou. Si nou te konn fè bagay yo kòrèk, m byen kwè gen, pou lemoman, jan bagay la, jan sitiyasyon an vin ye la, li pa t ap konsa. E m espere nou pran ti videyo sa, se yon egzanp m pote pou nou nan ti videyo sa. M espere nou abòne, pataje l, epi m ap tann kòmantè yo. Ede chanèl la grandi. Ke Bondye beni nou. Se sa m te gen pou m te di nou. Al gade ti bout videyo ansanm avè m. Bye. À la prochaine. Feliz cumpleaños, Taina.